yo, poukisa? M ap gentan eksplike w, cheri. Soumoun nan twòp pou ou, sè Mona. M ap gentan eksplike w. Jenna, timoun. Mete w deyò. Sè Mona, fout ou deyò. Mete m deyò. Jenna. Ou pa ka mete m deyò. Non, Jenna, m ap pale avèk sè Mona. Manman mwen, yo pa ka mete m deyò nan kay la. Dayè, timoun yo, mwen te leve w, se ou k pou antre an. Ya, Jenna, ou pale twò di a, sè Mona, Jenna, mete w dèyè. Monica kite mwen la fèm. Sè Mona, fout ou deyò, tande. E ou k pou mete w anndan, se timoun ou ye, se mwen k te leve w. E w ap vin fè m lwa lakay mwen an? Wi, paske se zanmi manman w mwen ye depi piti, se nan men m ou te fèt. Jenna, sè Mona mete w, gen respè pou ou. Kòm gen respè pou li a. Gen respè pou sè Mona, paske se li ki te vin bat mwen, sè Monica. Ou fè fanm pa gen nèg menm jan avè w. Fout ou deyò, sè Mona. Jenna, ou pale twò di a, sè Mona. Non, se li menm ki leve w. Sa k fè l se li k leve m, paske pa t gen okipasyon ki te fè l te ka leve m. M pa t mande sè Mona èd non. Ou pa t mande m èd, men se mwen menm ki te leve w. Pa ban m bwè pou sa pa mwen, sè Mona. Sè Mona men vòlè. Sè Mona men vòlè. Sè Mona men. Responsablite a se sou ou l pral poze. Vin chita n pale se pa de koze. Pawòl manman sa se pa ti koze. Li pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Frè madan Sara inyore vi l pou l fè pa w la. Ou inyore sa, fè kòmsi w pa konprann sa. Ann pale monchè, di m kote w jwenn konsyans sa. Pou l jere vi pa w, l ap gaye. Sa jwe alèz alèz manman. Sa k gen la? Ah pitit, oye ban m di w. Ou konnen nou gen randevou avèk Lele? Pitit, pa fè m wont non, pa fè m wont. Li pral vin la, w ap mete w tankou yon bon timoun pou pale avè l. Paske li di m konsa ou pa vle reponn apèl li, ou pa vle reponn mesaj. Bon, kisa w ap fè konsa Djena? Bon, ou di m ou renmen moun nan, epi w ap fè m bagay konsa? Ah, m pa kontan ditou. Bon, se premye jou mwen konèt moun nan. M pa dwe twò cho, Manou. Kòman premye jou a, pitit? Ou pa konn depi w jwenn chans ou voup vap ou pran l? Chans pa vin de fwa nan lavi non. Hehe. Gade l ap fè m ri. Woy, m di w chans pa vin de fwa. Bon, se premye fwa m wè yon moun, moun nan se sa m te bezwen. Depi w jwenn chans ou met men w sou li pa pou pran l. Nèg la renmen w se pran nèg la. Ki bagay sa? Ou wè Lele pral vin la. W ap mete w bon timoun w ap pale avè l. Paske li di w pa vle, ou pa vle pale avè l. Bon m pa wè poukisa Djena. W ap fè m fache. E m pa anvi fache avè w. Ebyen ok. Ou wè lè l vin la, w ap di l konsa w renmen l, ou pa ka dòmi w ap panse avè l. Bon ou te di m ou renmen l, ou te di m ou renmen l. W ap di l tout sa yo pitit. Non, ki bagay twò cho sa? Bon, gen bagay fè gason soufri ankò nan tan sa. Pa gen bagay sa ankò. Se nèg la di w li renmen w epi w pa pou pran nèg. Konsa, ou pa nan bagay ap pran tan, mwa, pil jou. Non, ou just a nèg lan. Ou wè lè l vin la pitit met pawòl sou li, m konnen w se fanm. Fanm se bèt ki gen anpil pawòl. Ou met pawòl sou nèg la, tande sa w pa ka fè la. Pitit, m vle pou w kapte nèg sa. Pou w kenbe nèg sa pou ou sèlman. Oh, ki bagay sa? Sa w fè, demen si Dye vle pitit li pral peye sa. Paske pa posib. Peche m te fè yo, m ap peye. M pa konn, yo toujou di sa w fè, demen si Dye vle pitit li pral peye sa. M pa konnen se yon bagay ke m te fè oubyen se yon bagay ke m te pwononse ki fè jounen jodi a Djena vin nan eta sa. M pral kot Bondye, paske m mande tankou lapriyè, m toujou ap mache legliz, men jounen jodi a, m ap pran l espesyalman pou m al kot Bondye pou m konnen sa k fè sa. M pral chante, m pral li som, m pral priye, paske m konnen lapriyè pa gen pòt li pa ouvri, pa gen chenn ke li pa kase. Bondye konn chanje dosye moun, Bondye konn refè moun, li ka remèt mwen pitit la ankò. Senyè anyen m pa ka ba ou Sèl yon kè ki bouke soufri E san ou mwen pa kab geri Mizè mwen devan ou Pran mwen jan ou wè m la Senyè San fòs e san soutyen. Jan ou wè m la, jan ou wè m la. O Jezi gran frè mwen. Depi lè l fè w, se li menm ki toujou ap pran swen ou. Manman gen yon lanmou nan kè l tout bon ki san fen pou ou. Li p ap janm lage w, l ap toujou la pou ou. Nenpòt ti pwoblèm. Bon, degaje w pran nèg sa pou ou sèlman. Oh, pòt la frape wi. M kwè e Lele. Aranje w, aranje w, pitit. Tèt la sèk gen la? M anfòm wi. Antre non Lele, kay pou ou. Ah, men Djena. Hola. Chita non, chita. Ah, ban m chita pitit. Lele ou di m konsa Djena pa reponn telefòn, li pa fè anyen. Men Djena. Evidaman cheri, m p ap ba w manti. E a la plizyè repriz ke m call li, telefòn nan fini pa pick up, aucune à la réception. M pa konn sa pou m fè ankò menm. Djena poukisa w fè m sa? Bon Djena, pou jan Djena. Li ka okipe Manou, m pa konn aktivite. Djena ap di m li renmen w sa yo, li pa ka dòmi, l ap panse avè w. Djena renmen w anpil wi, Lele. Se sa ke w di men m pa wè l. Se sa m ap di w paske m imajine w, e si toutfwa m text yon moun, m rele w nan telefòn ou pa pick up li, you know, sa vin ban m yon lòt ide menn. Lele pa okipe w. Djena renmen w anpil men ou konnen Djena se yon timoun. Djena se yon timoun li poko konnen bagay renmen, se sa k fè sa se ou ki pou fè l Lele. Bon m panse, eskize m wi, m ap ba w koupi. M panse ke si vrèman l te okipe, omwen ke l ta jwenn mesaj mwen, l t ap jwenn apèl mwen, omwen ke l te ka text mwen yon mesaj di m, ah eskize m wi, m ase okipe kounye a m gon bagay m ap, and after m ap reponn ou back, you know. Li pa fè l. Ou konnen kisa ki pase, se ke manman l, ou konnen manman l yon ti jan jennen di, se sa k fè sa, petèt manman l ka pran telefòn li, bagay sa yo. Apre sa, Djena renmen w anpil, l ap panse avè w. Oh, Djena ap pale m de ou. Sa pral depann paske l pataje ide ansanm avè w. Bon, jisteman, men bon, m kwè nan ou. Wi, ah, men e mwen pou kwè. Depi m di w bagay. Bon, men Djena la, Lele, ou wè m ka fè manti sou Djena? Djena renmen w anpil, Lele, li pa ka dòmi, li di m l ap panse avè w tout tan. Se yon kreyati divin, wi, cheri. Se yon kreyati divin. Sa te kache. M p ap ba w manti, men rèv pa m, se wè m pami l, men. Wè l bò kote m, men. M t ap kontan sa, wi. M t ap kontan sa. Oh, cheri, ou konnen m ap jere w bagay yo. Oh, pa fè sa, Manou, wi. Pitit, oh, sa w konnen? M gon bagay m pral regle, m gon bagay m pral regle la, m pral achte yon bagay. M ap vini, tande. Psaume 3. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude s'élève contre moi, combien qui disent à mon sujet plus de salut pour lui être près de Dieu. Mais toi, Éternel, tu es ma gloire et tu m'élèves ma tête. De ma voix, je crie à l'Éternel, il me répond de sa montagne sainte. Je me couche, je m'endors et je me réveille en paix, car c'est l'Éternel qui me donne la sécurité dans ma demeure. Je mets ma confiance nan Mèt la paske se li menm sèl ki m genyen. Senyè Jezi, Bondye a pa nou, nou di w mèsi pou sa w fè, sa w kontinye fè. Nan moman sa a, mwen di mèsi, m beni non w, m egzalte non w, m glorifye non w. M ap mande w, Senyè, nan minit sa a, m vin adrese yon priyè devan w. M ap mande w pou resevwa m, Seyè Jezi, men pou efase tout peche mwen yo, tout fot mwen yo, inikite mwen yo, Seyè Jezi. M pral achte yon bagay deyò a la, kounya m ap vini. Manouchka, m di w non. Kòman sa w di m non an? M di w m ap, Lele e dyab li ye, m ap kite w la avèk Lele. Nou prale ansanm, tande. Kòman nou pral ansanm nan? Oh, oh. Ou pa konn Manou non cheri. Kon fè m fin lakay w ap kite m nan kay avèk yon ti gason. W ap chita la, w ap chita la epi Lele ap ret la, epi ou menm menm nan, m pral achte bagay la kounya m ap vini. Bon mwen ke m dega ou konnen m, ou pa konnen m cheri. Se pa achte, m al achte pou ou. Djena e mwen k mennen w nan katye a, ou pa konn zòn nan. Ou konn zòn nan? Kote w konnen m pral achte? Non, w ap ret chita la epi mwen menm m ap sòti m pral achte bagay la. Kòman? Pa dakò non. Oh, oh, kòman nou pral ansanm? Hehe. Anben son pongongon ye mwen Djena. Djena cheri, ban m di w. W ap chita la tou dousman, w ap fè tout sa m di w fè yo, epi Lele menm, w ap chita pale a Lele. M pa aksepte. Poukisa? M pa aksepte. Poukisa w pa aksepte? Fò gon rezon. Di m poukisa. Kòman fè m vin lakay ou? Djena, m ap tande w wi. M vin lakay ou konnen w ap pase w ap kite m pale avè Lele pou kò m konsa? Oh, bon w renmen nèg la w pa ka ret chita la avè l pou menm 5 minit menm? Ou renmen yon nèg ou pa ka chita nan yon chanm avè l pou 5 minit? M pa aksepte Manouchka. Kòman w pa aksepte a? Te Seyè Jezi yon sèl pitit ke w fè m kado w di tout sa w ban mwen w ba li l ou ba li l nèt Seyè Jezi men m rive nan moman la Bondye m pa ka konprann li Seyè Jezi li pa vle mache nan chemen mwen malgre Bondye m di leve l legliz kounya se zanmi Seyè Jezi m pa konnen sa kap pase konsa m pa konnen si se peche m pa konnen si se yon bagay ke m te fè ke pitit la ap peye pou mwen Seyè Jezi paske w di tout sa yon moun fè se pitit ou kap peye e Bondye sa lap fè m yo tou se pitit a pitit. Li ki pral peye sa pou li Jezi men nan moman sa mande w tanpri souple Bondye m remèt li devan w bon mwen nan mezi ke m gen bezwen nan bon mwen jan ke m vle l la non Bondye m pa konnen Jezi si se kèk bagay ke m te pwononse sou li Bondye oubyen. Èske se kèk bagay ke m te fè pou l ap peye pou mwen? Tanpri souple Bondye, se yon bagay ke m te fè, m mande w pou efase l pou mwen Bondye. M konnen w se yon Dye de padonab Jezi, ou tande priyè nou Bondye e ou genyen pou ba nou sa ke n ap mande w la. Tanpri souple Jezi, m remèt pitit la nan men w Bondye. Ban mwen l jan w vle l la non Seyè Jezi. Fè l mache nan chemen ke m met devan l nan non. Fè l pran w Bondye kòm sovè l, kòm mèt li, kòm avoka l non Bondye. Tout vye zanmi sa yo Jezi ki sou chemen l nan Bondye, efase yo pou mwen non Bondye. Ban mwen pitit la ankò non Seyè Jezi. M konnen w pa gen anyen ke w pa kapab fè Bondye, ou konn refè moun Bondye, ou konn chanje non, ou konn chanje sinyati, ou konn chanje adrès, chanje li pou mwen non Bondye, retire vye zanmi sa yo sou chemen l pou mwen non Seyè Jezi. Tanpri souple yon sèl pitit la ke w ban mwen Seyè Jezi. Djena m ap prale m ap kite w la pou 5 minit epi m ap tounen. Kòman w ap al lakay ou a Djena? E pa mwen m mennen w la? Djena! Djena, w ap peye m sa trè chè. Djena wi! W ap peye m sa trè chè cheri. Ou pa konn Nanou. Kisa l fè m la? Gad yon koze mesye. Sa m t ap di w non cheri. Kisa l ye la Lele? M p ap ba w manti. Gen de sa m te di l lan p ap ka fèt ankò menm paske ou wè kòman ti dam nan reyaji menm. Kòman sa? Ou pa konnen yon timoun li ye l ap pran tan pou l donte. Li timoun sa w plis difisil ke limena gran kreyè nan lari yo. Kwè non cheri. Lele ou konnen m, ou konn nan ki nivo m ka rive pou m fè w gen fanm sa. Ou konn tout sa m ka fè. Pa bezwen enkyete w. M ap jere w men. Tout zanmi sa yo ke m mande w pou chanje yo tou, m pa vle pou yo pèdi, pou chanje yo, menm ke paran yo p ap priye, paran yo p ap pale avè yo, men m mande w pou chanje yo, Seyè Jezi, pou yo konnen se yon manman ki te fè yo, Bondye, lè yon pitit ap fè yon move bagay, li fè efè sou manman l, Seyè Jezi, konpòteman pitit la, fason pitit la ap sèvi, Bondye, fason l ap aji pa fè m byen, Bondye, m kouche m pa ka dòmi, m pa ka manje, m pa viv, Bondye, m pa gen sante, tanpri souple, m renmen pitit la depi anfas kabare beni w lan, Bondye, ban mwen nan mezi ke m gen bezwen nan non Seyè Jezi. Retire tout vye panse, tout vye ide sa yo, pitit la mache a zanmi, li di m konsa pawòl mwen pa fè anyen pou li, pawòl zanmi yo, Seyè Jezi. Retire tout vye panse sa yo, tout verite sa yo pou li pou mwen non. Tanpri souple Seyè, m remèt li nan men w Jezi. M remèt li nan men w Jezi, m konnen w ap ban m repons mwen Jezi. M konnen pa gen moun ki adrese w nan lapriyè, ou di tout sa ke n ap mande w pou nou mande w nan lapriyè, ke m bezwen pitit la nan mezi, nan fason ke m bezwen nan pou l vin yon sèvant, yon dam misyonè k ap mache bay levanjil la de tout abò Jezi, ou di moun ki swe pou yo, pou w ap chanje chemiz pou li, ke m vle pitit la swe pou w pou chanje rad pou li, tanpri souple Bondye. M priye w konsa o non de Jezi ki vin sove sou tè syèl. Amèn. Jezi m ap tann repons mwen nan men w Bondye, m ap tann repons mwen. M konnen ou pa mache vit men lè w ap ban m repons lan w ap ban mwen l e tout moun ap sezi, tout moun k ap pale pitit lan mal li ap sezi, m ap tann repons mwen Seyè Jezi. Amèn wi beni swa letènèl beni swa letènèl mèsi Jezi pou priyè sa ke m adrese w la mèsi Bondye pou repons lan ke w pral ban mwen mèsi pou pitit la ke w pral ban mwen nan mezi ke m bezwen l lan Jezi m konnen Bondye tout moun gen pou yo wont Seyè Jezi tout moun gen pou yo wont Bondye yo pap konprann lè w ap fè sa Seyè Jezi mèsi anpil Bondye mèsi Jezi. Manou, ou fini pa imajine w menn. Yon moun menm yon ti bizou m poko fè ansanm avè l. Sa m ap di w ou vle pou m envesti, imajine w menn. Sa se ke Ou ka envesti menn. Non, fò w eseye konprann. Ou wè sa m ap di w lan? Ede m menn. Lele ou ka envesti. M pa di w konsa timoun sa w mal pou donte menn. M ka konprann Fò m pale avè l, fò m fè sèvo l. Men omwen cheri, m panse ke ou ka jere sa menn. Fò m fè yon lavaj sèvo menn. M pa di w lòt limena gran kreyè yo menm, yo pa difisil san ni voup vap tout bagay fèt. M abitye fè deal avè w konsa, vrèman m wè tout bagay mache nòmal, men imajine w ti sa li fonksyone tankou yon ti lèzanj menn. Tankou yon adolesan. Li vyèj menn, li vyèj, se yon timoun, li poko renmen. Ou pa ka imajine sa? M kwè nan ou cheri, dakò. Men Lele fò w kòmanse envesti, bagay sa fè tèt mwen ap fè mal, fò w kòmanse ban m lajan. Ou ka envesti Kòman ou pa ka ban m lajan? Cheri, li pa fè sans ditou. E kijan m ap fonksyone Lele? Lajan se san menn, imajine. Ah Lele w ap gate san menm. Ou wè li gentan sot gate san m la epi ou menm w ap agrave bagay la plis. Ou konnen m pa gen pwoblèm a baz. Sa m ap baz se menm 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 se baz. M ap jere w cheri men se pa pou lontan. Non, fò w jere m lajan kounya Lele paske tèt mwen ap eklate, tèt mwen ap eklate pou m jere l, pou m fè sèvo l. Fò m gen kòb nan. Bon manti cheri. Tèt baz eseye pran tèt ou, pa ou pa bezwen nan fè move sans. Ah ou gentan prale. Non, eseye jere tout bagay, jere biznis yo epi men menm m ap la pou ou. Ah Lele fò kòmanse bay kòb men. M ka envesti cheri men fò jere m avèk plis. Ah Lele kòman sa? Ou pa fè Manou konfyans ankò sa k gen la? Tèt baz ou. Enben ok Lele, enben ok. Dakò? M love you. Anben ok. Tout sa e Djena k fout koz sa yo, gad yon koze. Chet men m santi m cho m frèt. Djena pa konn Manou non, li pa konn nan ki nivo m ka rive non. Djena ap regrèt sa nan vi l. Pou sa l fè a l ap regrèt li. Kounye a men kay mwen bout, Claude la soti l pa jwenn anyen, m pa konn sa m fè. M santi m cho m frèt. Ooh! M. santi m cho m frèt, m pa konn sa m fè. Ouh. Jenna ap regrèt, ou wè Jenna ap regrèt jou l te fèt sou tè a. Jenna ap regrèt, l ap peye m sa trè chè. Kòm m di l sa l pa konprann sa m di l la, l ap peye m li trè chè. Jenna ap regrèt jou l te fèt la, jou manman l mete l atè a, l ap regrèt li. Paske l pa gon ide de Manou. Epi Lele menm ap fè tenten, Lele ap fè tenten. Pou l kòmanse bay lajan l ap fè tenten. Men yon kay bouk nan men l. Claude nan ap brase l pa fè n anyen. Men m pa mwen menm kisa m fè la? Kisa m fè? M santi yon chalè, m santi yon chalè m pa konn sa m fè. Tout sa e tenten Jenna koz li wi. Ap vin pran kòz tifi fidèl ou kwè l. Pawòl manman sa se pa ti koze. Li pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Fè madan Sara inyore vi l pou l fè pa w la. Ou inyore sa, fè kòmsi w pa konprann sa. Ann pale monchè, di m kote w jwenn konsyans sa. L ap lage vi pa l, pou l jere vi pa w. L ap gaye chita l, pou l jere chita w. Lè l pale avè w, ou di se chwa pa w. Malgre kote l fè w, ou fè chimen pa w. Ou ka gen lòt mennaj, men jamè lòt manman. Ka gen lòt patiraj, men jamè bèl moman. Li ba ou konesans, ou menm w al fè jènjan. Men fanm ki p ap lage w la, li pa lòt ke manman, manman. Depi lè l fè w, se li menm ki toujou ap pran swen w.